Bonswa, bonswa, Ayisyen. Jodi a se yon lòt plezi pou mwen. Tèlman kontan. Kòm nou te pale, nou te fè yon premye pati nan pwovèb la. Nou te li Pwovèb chapit 12, nou te fini nan vèsè 13. Mwen te di nou yon dezyèm pati ke nou pa te fini tout. Kounye la, n ap li, n ap kontinye, paske li se yon bon chapit kote ki kapab ede nou, paske chapit la yon ti jan long, li pa tèlman long, men n ap, e jodi an se yon lòt jou, konprann, pou nou kontinye chapit la, pa la gras a Dye. Kòman nou ye, Ayisyen? Kòman nou ye? Kòman nou pase moman yo avèk Jezi? Nou swete ke Bondye nan gras li, nan amou, nan konpasyon li, l ap toujou ede nou, l ap sekouwe nou. Yon sèl bagay, bay Bondye premye plas nan lavi nou, ki vrèman enpòtan. Bay lesyèl premye plas nan lavi nou, paske Bondye li reyèl, li fidèl, li kapab, li pa gen anyen ke l pa fè. Nou sèlman genyen pou nou konfye l, konfye nou ladan l, paske chante a di konfye n nan Dye, nenpòt kote nou ye, konprann, nan dezè a ou nan lanmè twouble. Pafwa nou kapab gen de choz, bagay ki pa bon k ap pase nou, konprann, k ap rive nou, konprann, men nou bezwen konsantre nan ki moun? Devan wayòm Bondye vivan an ki nan syèl la. Nou p ap rete twòp paske jodi a ke mwen di n ap kontinye avèk dezyèm pati nan Pwovèb 12 ke nou te li, vèsè premye jiska vèsè 13. Kote n ap kontinye vèsè 14 la, ke Bondye nan syèl la, lanmou l, nan konpasyon l, nan fidelite li, kapab toujou gade nou. Nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ki ta espesyal, kòm nou toujou tande. Men yon sèl bagay, se dezobeyisans ke Bondye voye anpil mesaj, Bondye ap chèche yon bagay pèsonèl, yon bagay nan men Ayisyen, repantans, repantans, la repantans. E ankò mwen te di nan vèsè sa, Pwovèb se yon liv ki kapab ede jèn nou yo, konprann, e konprann paske li enstwi nou fizikman, mantalman epi espirityèlman an premye. N ap li vèsè 14 la, ki di pa le fruit, ok, par le fruit de la bouche, on est rassasié de bien. Ok, pa fwi nan bouch ou, w ap rasazye de byen. Et chacun reçoit selon l'œuvre de ses mains. Sa se ke w ap resevwa selon ke sa w fè. Konprann, nan sa w ke fason w aji. Nan nou li vèsè 15, qui donne la voix, ok, la voix de l'insensé est droite. Konprann, vwa ensanse a li tou dwat. Ok, à ses yeux. Li pa wè anyen ankò, konprann? Nan zye li, sa l wè a, se li l wè. Ok, mais celui qui écoute les conseils est sage. Konprann? Depi w tande konsèy, ou se yon moun ki devini saj, paske ou li pa janm, yo toujou di w, li pa janm two gran, ou pa janm twò piti, ni two gran pou w aprann, paske depi w ap viv, w ap aprann. Ou pa ka santi w twò ògeye, ou pa aprann, ou fini la. Non, pa gen bagay konsa, paske, e sitou lè w ap sèvi Bondye, fò w toujou grandi nan Bondye. E n ap li vèsè 16 la ki di w, l'insensé laisse voir, ok, à l'instant sa colère. Mais celui qui en cache, ok, un outrage est un homme prudent. Verset 17, celui qui dit la vérité proclame la justice, et le faux témoin la corruption, la tromperie. Konprann? Wè, bagay yo vrèman diferan paske lè pwovèb la pale la, li ba w ni dwat la, ni goch la. Konprann? Li ba w bagay yo e jan ke yo ye. Li pale w de ensanse, li pale w de e jis, w konprann? E li fè la diferans yo. E poukisa l fè ladiferans yo, se pou kapab montre ou sa fè ke li enpòtan pou nou li liv Pwovèb, paske liv Pwovèb la, e pa sèlman pou jèn, epi li ede lè vyeyar pou tout moun, paske nou sipoze konnen lapawòl. Vèsè 18 la di w, tel qui parle légèrement. Ok, tel qui parle légèrement, blesse comme un glaive. Lè w pale lejèman, konprann, men la langue des sages apporte la guérison. Tande, lè w saj, pawòl ou li geri moun, pawòl ou li gen efikasite, pawòl ou se kouwè yon remèd. Ou konprann poukisa? Se paske ou saj. E sa fè sajès li enpòtan pou nou aplike nan lavi nou. La sagesse. Lè w li vèsè 19 la, li di w, la lèvre véridique est affermie pour toujours, mais la langue fausse ne subsiste qu'un instant. Vèsè 20, de la tromperie est dans le cœur de ceux qui méditent le mal. Gen tronperi lè w ap medite bagay ki pa bon. Mais la joie est pour ceux qui conseillent la paix. Konprann, si w ap konseye moun lapè, e ke sa vle di ke ou gen yon bon bagay ki antre lan ou, konprann? Yon bagay ki antre lan ou, sa se vèsè 20 an ki di sa. Vèsè 21 di, aucun malheur n'arrive au juste. Ok? Sa se yon fason ke, pa paske lè ou jis, se yon fason ke li demontre okenn malè. Paske lè w ap sèvi Bondye, lè w ap sèvi Bondye, tout sa ki bon, menm si li bon, li pa bon, e plis ke w dwat devan Bondye, plis ke w dwat devan Bondye, e sa fè Bondye, se e pa lan bon, se nan bon, nan move jou, bon, lè ke w ap sèvi Bondye, ou sèvi Bondye, swa nan bon oubyen nan mal, men li demontre w la, lè w ap sèvi Bondye, konprann? E lè w ap sèvi Bondye nan vèsè 21, li di, aucun malheur n'arrive au juste, mais les méchants sont accablés de maux. Vèsè 22 di w, les lèvres fausses et sont en horreur à l'Éternel. Konprann? Mais ceux qui signent avec vérité lui sont agréables. Lè w afèmi avèk laverite, ki sa? Ou gen ou agreyab. Konprann? Se sa fè ke li enpòtan pou nou kapab fè laverite se chemen nou, konprann? Fè laverite se chemen, pou chemen lavi a, konprann? Laverite, fò afèmi, fò afèmi avèk laverite, fò afèmi avèk laverite. Konprann sa m vle di w lan? Li enpòtan, nan vèsè 23, di l'homme prudent en, ki sa, cache en, se en sa science. Mais le cœur des insensés proclame, ok, la folie. Vèsè 24, la main des diligents, ok, dominera, mais la main lâche sera étribuée. Konprann? Ou kapab rete nan Bondye, pou nou kapab rete nan Bondye, se yon bagay ki vrèman enpòtan, paske n ap li vèsè 24 ankò, e di w, la main des diligents. Ok, dominera, konprann? Dominera, paske depi w ap fonse ba, e pa sa, ou rete nan Bondye, men la main lâche, la main lâche sera, ok, tributaire, konprann? Li tributaire. Ok, se sa, vèsè 25, li di w, l'inquiétude dans le cœur de l'homme Ok, on tarda, li tarda, mais une bonne parole le réjouit. Ok, yon bòn pawòl, ki sa yon bon bagay pale, li rejwi w. Li fè w santi ke li bagay, ou konprann, santi w byen. Ou konprann, ou santi w trè byen. Ebyen, chè frè e sè, jodi a, kòm mwen te di nou p ap long, nan dezyèm pati an, nou prèske fini, n ap li vèsè 26 la, ki di: Le juste montre à son ennemi, ok, ami, I'm sorry, à son ami, ok, le juste à son ami, la bonne voie, mais la voie des méchants les égare. Konprann? Vèsè 27, li di w, li pa, vèsè, wi, mais le précieux trésor d'un homme, c'est l'activité. Ok, la vie est dans le sentier de la justice. La vie est dans le sentier de la justice. Ou konprann? E n ap fini nan vèsè 28 la, ki di w, e m ap reli l ankò pou nou byen tande, ki di w, la vie est dans le sentier de la justice. La vie li nan sentier de la justice. La mort, c'est pas dans le chemin qu'elle trace. E lanmò pa nan chemen ke l trase. Chè frè e sè, se lè chapit 20 e Pwovèb, Pwovèb 12 la, li fini. Konprann? Paske, e, eskize, paske ou konnen lè w pot linèt, linèt, ou konprann linèt la, mete sou yon ti jan, e byen bagay pou kapab wè mo yo. Ke Bondye gade nou, ok, ke Bondye soulaje nou, rete dan lapè, ki p ap janm fini nan Bondye a, paske Bondye gen lapè ki p ap janm fini, konprann, se yon pè ki p ap janm fini, konprann, depi ke ou santi w outraje, ou santi lavi an menase, swa nou rete nan Bondye, konekte nan Bondye, paske pawòl li, li sèten, li verite, konprann, li aktif, konprann, pawòl Bondye a, li aktif, ou wè ke, e depi le kòmansman, le mond est mond, pawòl la pa deplase, konprann, paske Bondye di, e moun ke li te ye yè a, se toujou e menm moun nan, paske Bondye pa chanje, li pa yon Bondye pou chanje, se lòm ki chanje a chak moman, men nou rete nan lanmou Bondye, nou fini avèk Pwovèb chapit 12, nou t ap li, ke Bondye lanmou nou, lanmou li, sorry, lanmou li kapab gade nou, prezève nou, kouvri nou, anba gras enfini li, avèk pafèt renmen ke nou genyen, nou sipoze gen youn pou lòt, e akòde nan la lwa de Dye, konprann, nan la lwa de Dye, paske renmen se yon lwa, konprann, se lwa pi Egzòd, e Egzòd 20, nan 10 kòmandman, renmen se la li ye tou, paske Bondye montre w, renmen pwochen w, kisa, menm jan w ta ka renmen tèt ou. Ok, se sa fè ke mwen toujou wè li enpòtan pou nou Ayisyen chèche renmen frè nou, konprann? E lè w Ayisyen, konnen se yon frè w wè, e nenpòt jan l te ye a se yon frè w, pa jete frè w, ranmase frè w, paske lè w wè lòt nasyon yo, yo pa fasil yo jete fanmi yo, ras yo, ou pa bezwen se frè w kòm manman, kòm papa pou renmen l. Ou sipoze renmen e menm nasyon avè w. Tout moun ou sipoze renmen, lemonn antye. Men, Ayisyen se yon frè w ke l ye, konprann, ki pataje menm ide, menm tè ansanm avèk ou. An nou rete nan Bondye, ke Bondye beni w, ke Bondye pa sispann beni nou, gade nou, nou menm ki tande videyo sa, ke nou kapab aprann de li, de bòn ide, li Bib nou, lize Bib nou, e chak jou ke Bondye e kapab ba nou de fòs e kouraj pou nou kapab toujou fè sa ki byen. A la pwochèn!